Bon guys, m fè video sa pou m moutre nou kisa k gen nan reyalite e kisa k gen nan lavi sa. M chonje lè m te Lestè, se nan dlo Lestè a m te konn benyen. Men dlo a te toujou pote yon seri de sòt de bagay e ki pa bon. Lè m di w de sòt bagay ki pa bon an, so dlo a toujou pote e moun mouri, pote bèf mouri, yon seri de lòt bagay ke nou konnen ki pa bon pou imen. Konprann sa m di w lan? Men jounen jodi a m mete pye m deyò e Bondye chanje lavi m. Men kounye a, si m te konn benyen nan dlo Lestè a, m te konn benyen nan dlo sal, men jounen jodi a la se nan pisin m ap benyen. M vle nou tout ki la, mobilize, pran lavi nou an men. Piko nou janm okipe moun ki di l ap fè pou nou. Se ou menm ki pou met pye w deyò. Paske gen yon bagay ki di w, siksè depan de ou menm. Tout sa w manyen lèzòm ap di l pa bon pou ou. Men pa janm okipe lèzòm. Men ou menm k ap gad videyo sa, rete pozitif, pa janm lage. Men jodi a si m te konn ap benyen nan dlo Lestè a, jodi a Bondye fè m gras lan. M vwayaje m entènasyonal, se nan pisin m ap benyen. Pa bliye, non pa m se Nèg Lestè Ayiti, sèl Ayisyen nan Brezil k ap benyen nan pisin.